Ou pa konnen? M konnen n ap travay. So n ap tann. Men nou p ap vin di anyen la non. Non. Non, nou pa gen dwa fè sa. Pa pale, se kozo. Salut et bienvenue sou chanèl paw la. Ou menm ki fèk dekouvri chanèl sa, gad video sa jiska lafen, wap aprann yon pakèt bagay avè nou. Sann pa fè pale anpil, nou pral pale w de Wendyy et Rutshelle. E yo gen yon mizik ki gentan prè la, ki gen pou sòti trè byento. Pa bliye, Si ou pa abòne ou pap ka konn tit mizik sa anvan l sòti. Sou chanèl sa wap jwenn tout enfòmasyon yo jan l sipoze ye. Wendyy se yon atis ki gen anpil pwa ki fè anpil moun renmen l pa rapò fason li travay. E Rutshelle gen yon kantite fanatik ki renmen l tou. Men, nap raple w, Etchen Mala te bezwen yon featuring Wendyy e Rutshelle depi trè lontan. Rutshelle fè yon pòs, anpil moun gentan kontan pou jan yo te swaf wè Wendyy sou menm mizik. Ebyen, trè byento la nap gen mizik sa kap disponib sou tout platfòm. Ou menm ki se fanatik, kontinye sipòte atis yo al abòne avèk chanèl yo, yon fason depi yo sòti mizik lan pou ka gentan wèl. Mwen menm, premye bagay m fè m toujou abòne avèk tout atis yo pou m ka sipòte atis lakay mwen. E nap raple w tou, Fantom fè yon nouvo tatou sou li, se bagay tèt chaje, prèske tout kò l gen tatou. Anpil moun di yo pa konn pou ki rezon, men li menm ki fè tatou yo, li konn pou ki rezon lap plede fè yo. Ebyen jan n te di w la, Wendyy, mizik lap sòti a, trè byento, jan l toujou fè l sou Instagram, li pral poste ki dat a ki lè, si se a toujou menm 3 zè, 3 minit 3 segond lan, li pral fè tout moun konnen. E jan nap gade l la, nou sonje lè yo te fè live la, li menm a Rutshelle tap pale, kote l te di videyo a gen pou l sòti nòmalman, paske se chak tan lap lage yon bagay pou fanatik li yo, men li pap vin jwe sou sèn. Ou menm ki ta renmen Wendyy vin jwe sou sèn, kite sa nan kòmantè a fè n konnen, e ou menm ki se fanatik Rutshelle, fanatik Wendyy, fè nou konnen sa nan kòmantè a. Pa gad videyo sa san w pa kòmante, paske se youn nan mwayen YouTube ap pataje videyo a plis pou plis moun ka wè l. Atis ayisyen yo ase souvan yo pa gen kolaborasyon antre yo, men sa k resi ini yo, yo viv byen. Lè w pran le ka de Rutshelle e Wendyy, se 2 atis ki gen anpil love youn pou lòt. Ou menm ki se fanatik yo, vin fè analiz avèk lòt fanatik yo pou di nou sa w panse, kòman mizik la ap ye, èske se yon mizik sosyal oubyen mizik love, ki stil de mizik ou panse l ap ye. Nou ale, n ap kwaze nan yon lòt videyo, pa bliye pataje l tout kote e abòne. Mèsi, orevwa.